konn tout bagay sèm, Bondye konn tout bagay, e pa de kontan m pa kontan, e pa de kontan m pa kontan, kis la te banm pwoblèm anpil. M ap di Bondye mèsi epi tou m ap di w mèsi tou an dezyèmman, si se pat Bondye avèk, si se pa Bondye ki te mete bagay sa yo nan tèt nou epi pou nou t ap vann bagay sa yo, anyen pa t ap fèt. M ap di Bondye mèsi, dezyèmman m ap di nou mèsi, m ap di Bèl Natirèl mèsi pou bèl travay l ap fè. Dakò sè pa m. Nou sot tande jan kliyan ap manifeste kontantman ni nan Bèl Natirèl kote ke li te kòmanse fè tretman. E li pa menm ko fin tout gam tretman jan ke li rekòmande a. Bondye delivre li, li retire kis yo. E kounye a li soti ansent. Kidonk ou menm ki gen pwoblèm difikilte, kèlkeswa kis, kèlkeswa fibwòm, kèlkeswa sa ke ou genyen ki anpeche w ou ta kapab soti ansent, Pa neglije kontakte nan Bèl Natirèl, w ap kapab jwenn solisyon ki nesesè. Mèsi a ou menm kliyan ki te fè Bèl Natirèl konfyans pou te kapab fè tretman ansanm avèk nou. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!